Guys, èske nou konnen peyi sa pap janm chanje vre si nou pa met tèt ansanm, si nou pa chèche yon fason pou nou met tèt nou deyò antanke pèp ayisyen? Gade kòman moun yo te vrèman mobilize yo pou yo te fè yon revolisyon pou premye oktòb yè. Kisa gouvènman an, e pa gouvènman ankò non, vòlè sa yo k ap dirije peyi a, kisa yo gentan fè? Yo bay lajan anba pou pèp la pa ka fè yon bon revolisyon, pou pèp la pa ka revòlte fè anyen. Ou wè kòman lari a te ye yè? Men kòman sa te ye yè? Bagay la vrèman, vrèman, vrèman grav, guys. Bagay la vrèman grav, li vrèman difisil. Nèg sa yo pa vle lache peyi a tout bon. Chak bagay ki vini pou fèt, epi yo gentan chèche yon fason, yo peye kòb anba pou sa, pou yo ka kraze sa, pou yo jis ka toujou kenbe peyi a an otaj. Batay pete andedan KPT a, gwo batay pete andedan primati a, se yon kesyon pou pòs, se yon kesyon pouvwa, kiyès k ap fè plis lajan. Konplo kontinye ap fèt sou ansyen senatè eli Grandans lan Guy Philippe. Men nèg ki alabaz konplo sa yo se nèg Viv Ansanm. Nèg Viv Ansanm yo akonpanye de nèg nan sektè prive avèk nèg KPT yo, paske nèg yo te santi sa k pral vini an fò. Ebyen nèg yo fè tout sa yo konnen pou yo te kapab afebli ansyen senatè eli Grandans lan Guy Philippe. Toujou nan sa ki gen awè ak revolisyon premye oktòb la, ebyen Gonayiv poko bay kout siflè final la. Nan moman n ap pale la, Raboto gen yon gwo mouvman, men mouvman sa a, Li fèt spesyalman nan sa ki gen awè ak asasina Ti Wil. Moun Gonayiv, spesyalman nan Raboto, nan moman n ap pale la, gen yon gwo manifestasyon k ap fèt nan Raboto.